2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10. Pour le pays, pour la patrie, marchons unis, marchons unis. Se pa kado blan te fè pou nou, se san zansèt nou yo ki te koule. An nou kenbe drapo nou pou Ayiti ka vin pi bèl. An nou, an nou, met tèt ansanm pou Ayiti, kado tout zansèt yo. Mezanmi, m santi gen anpil Ayisyen solid ki avè m la vre. Men mwen nan moman im nasyonal la, monchè, bèl plezi. Bon lòt moman ti sokalo la, m santi dòmi manke pran m wi. Bon m felisite nou. Ke mwen menm m leve kanpe nou pa aplodi m, mwen menm m aplodi nou. M aplodi nou pou sa ke m wè li te lè li tan pou m te antre nan politik la. Paske m vin jwenn se mwen nou t ap chache. Ou konprann sa m ap di nou la? M wè e mwen nou t ap chache, men m ap pase nou ak premye dam nan. Ok? Premye dam nan. Bonswa mesye dam. Bonswa madam. Bon mwen menm non pa m se Sè Josline, mwen se premyè dam de la repiblik. M kontan paske m avè nou la paske m wè nou sou travay la, m renmen sa. Ok. Bonswa tout moun. Bonswa. Bon, mwen menm pèp la chwazi m pou m kanpe avèk prezidan an nan tout sa l ap fè. Eskize wi, ki pèp ki chwazi w la? Pèp ayisyen an. Kòman pou se mwen ki leve m al lakay ou? Non, tann mwen pale. Tann mwen pale, senatè. Se mwen ki leve m al lakay ou, m chwazi w. Kòm yon sena yon premye minis pou sèvi avèk prezidan bon grenn epi kounye a w di pèp la chwazi w moutre m pèp ki te chwazi w la. Ok prezidan ou mèt chita. E bon prezidan an chwazi pou l ede dirije pèp ayisyen. Yon sèl bagay e men anpil chay pa lou. Ansanm nou fò. M ta renmen pou nou tout ki la a kenbe konsa. Menm jan mwen avèk prezidan an nou chita la a, premye dam nan chita la a, gen madanm vis prezidan an ki la a. M ta renmen pou nou fè yon kalabore ansanm, dakò pou nou tout toujou mete tèt nou ansanm. Ok, e sa m panse nan lide pa m. E premye madanm vis la. Bonswa. Bonswa. Non pa m se Nadège. M santi m kontan m ansanm avèk prezidan epi premyè mari mwen ki envite mwen la nan reyinyon ansanm avè nou epi tou m apiye prezidan an nan tout sa l ap fè e nan tout sa l ap di e m swete nou kenbe la, ankouraje. Pou n travay, kenbe la pa lage. Mèsi. Mèsi, pa gen pwoblèm. Bon mwen menm m tèlman kontan m bay kay mwen pou reyinyon an fèt. Oh madam kisa w di la an bon ou pa renmen prezidan an vre fò w gentan ap bay manti ou bay manti bon lwe m lwe kay ou nan men w pou m fè reyinyon an pou di ou bay kay ou epi w di konsa mwen lwe prezidan kay se sa pou di m madam. Eske pa li ou lwe m kay la? Wi. Ah men kòman w fè di ou ban m kay la pou ou fè reyinyon an? Wi prezidan bon grenn. Se lwe mwen lwe kay la. Se vre men pa bliye ou poko peye. W ap fè m antre nan cheri. Ap gentan pale sou sa tande. Bonswa la sosyete. No, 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 no. Li ta fè mal la chante deja. Ou menm, Aladin sa, sa k mete w la? Hein? Ou menm wi, vye voryen sa, kisa k mete w la ou vin fè, ou vin fè kalte vye bagay sa nan figi moun yo la? Gade, ou wè nan ki pozisyon yo mete moun yo la? M pa konn sa w ap di la, se nan reyinyon m vini. E nan reyinyon w vini, sa k te envite w pou reyinyon sa la? E sa k fè mwen menm e plas sa m pran la? Si m pa t gentan fèk antre la, Se kounye a m poze kandida m pou prezidan. Sa w konnen m t ap fè w la? M t ap gentan fè vis prezidan pran w la, mare w, bon m al tire w yon kote. Men w ap pèdi kanmenm. Paske kote ke m pral premye fè ravay, se bò lakay ou, vye nèg mòn, nèg sal malandren, e bò lakay ou, manman w, papa w, pitit ou, zansèt ou, m ap kòmanse kraze nou sot depi nan mòn nan rive nan kapital. Oh, prezidan, w ap kraze m tou? Oh! Oh! Se ou menm ki an premye pozisyon. Pour le pays, pour les ancêtres, machan zini, machan zini. Se pa kado blan te fè nou, se san zansèt nou li te koule. An nou kenbe drapo pi fò pou Ayiti ka vin pi bèl. An nou, an nou met tèt ansanm pou Ayiti o non tout zansèt. Kounye a kòman nap fè ti figi nou fen nou fòdè sak kap veye mantèg la nou gen kèk misye kap vin ban nou bèl pawòl di ke li pral chanje ayiti se pòch li pral plen wi se vòlè yo ye wi yo pap fè anyen pou nou vre non se ban nou bèl pawòl sèlman wi m te kwè se tè yo te konn travay andeyò m tande kandida tout se tè konn ap rabouye andeyò kounye a m tande wap vin ba pèp la manti di ke wap fè sesi wap fè sela eh. Pèp la wè klè kounye a wi. Wi malandren m konnen nou pa janm vle wè byen pou nou. E pòch ou bezwen plen. Paske pou sa nap fè a traka moun, kidnape moun, sa di nou dwe m vini mwen te ka met yon solisyon. Se pòch ou bezwen plen, ou bezwen plen pòch ou. Apa di pèp la manti. Ey misye merite kèk kalòt la wi. Gade misye pa respekte moun mesye. Verite pa konn kache. Ki verite pa konn kache a? Gade pa fè twò avèk mwen tande. Malandren, malandren, vye No, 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 no.